Bonswa moun mwen yo, li depann de lè n ap gade mwen an. Non pa m se Doktè Mat, I'm a pharmacist, mwen se yon famasyèn. So, videyo jodi a m fè se pou m ka di nou mwen retounen back ankò sou chanèl YouTube mwen an, paske m te pran yon ti tan mwen pa t vini paske te gen kèk bagay m te bezwen ranje, m te bezwen mete nan plas yo. So, kounye a everything's fine, m tounen back. Mwen tounen back pou m ka pote videyo ki ap bon pou nou, pou sante nou, pou sante fanmi nou, sante pitit nou, sante zanmi nou. So, sou paj sa, n ap pale de tout bagay lasante. So, n ap pale de manje, n ap pale de pwodui w ap itilize pou netwaye kay ou, pwodui w ap itilize pou fè laundry, pwodui w ap itilize pou lave veso, tout bagay lasante, kòman pou kontwole sik ou, tansyon, kolestewòl. N ap pale tout bagay sante an jeneral. So, nan ane 2026 la, mwen retounen pou m ka ede kominote ayisyen, ayisyèn mwen an, paske mwen konnen gen anpil nan nou ki ap soufri avèk kèk maladi. Mwen m konnen m p ap ka vrèman ede nou dirèkteman, men avèk konsèy mwen yo, y ap ka ede nou fè chanjman nan lavi nou. So, videyo jodi a, li p ap vrèman long, paske m just te vle di nou mwen retounen. E an menm tan tou, mwen pran tan sa pou m eskize nou paske m te fè anviwon 2 zan ke m pa t tounen sou chanèl la. So, kounya mwen retounen back. M pa di m p ap pran break ankò, koz ou pa janm konn lavi, but I'm praying. M ap priye Bondye pou m pa bezwen pran break ankò. Si m bezwen pran ti break, se yon ti break kout, li p ap yon break long konsa ankò. So, mwen fè videyo sa jodi a pou m ka di nou mwen retounen, epi an menm tan tou pou m ka eskize tout moun ki te konn swiv mwen epi m just vini m pa mete videyo ankò. So, eskize m, n a chèche yon plas nan kè nou, nou padone m, epi m retounen. M ap fè anpil bèl videyo, mwen panse n ap renmen yo, epi n ap jwenn anpil, anpil konsèy sou lasante, sou diferan maladi ki gen nan kominote ayisyen an, epi pwodui n ap manje, kòman ou ka kontwole maladi sa yo avèk sa ou manje, pwodui ou manje, pwodui ou itilize, pwodui ou manje avèk pwodui ou itilize. So, se sa k fè, ane 2026 la, mwen vini an chè e an os pou m ede nou nan fason mwen menm kapab. Ok, so, videyo yo, m ap fè yo, but an menm tan, gade yo, epi tou, pran enfòmasyon ki ladan yo pou nou wè si n ka fè ti chanjman. Mwen pa di pou n fè chanjman rapid, but avèk tan, piti piti, nou ap rive fè chanjman ki ap bon pou sante nou. So, nan ane 2026 la, n ap toujou wè m, paske m gen plan pou m mete anpil videyo sou lasante, anpil videyo sou pwodui n ap itilize, anpil videyo tou sou pwodui nou ap achte pou nou manje. Epi tou, m ap montre nou kòman pou nou li engredyan yo, tankou lè w al fè mache, kisa pou tcheke nan bwat yo, ki non depi w wè li sou yon pwodui ou pa dwe achte, paske sa enpòtan anpil. Anpil pwodui sa yo se pwodui chimik yo mete nan manje yo epi ki vin ban nou pwoblèm pita nan lavi. So, se sa fè m retounen pou m vrèman ede nou. Jan m di deja, m p ap ka vrèman ede nou youn pa youn, but avèk enfòmasyon sa yo m ap ban nou an, nou menm n ap ka ede tèt nou, n ap ka ede fanmi nou, si nou pran yo serye epi si nou fè ti chanjman. Ebyen, n ap wè m ankò. M te sèlman vle vin di nou m tounen. So, ebyen, n ap wè ankò. Stay safe, stay blessed. Ke Bondye beni nou. Se te zanmi pa nou, Doktè Mat, and n ap wè ankò nan yon lòt videyo.